Nou beni non Bondye, nou di l mèsi pou gras li, mèsi pou favè li. N ap mande ansanm avèk tout zanmi nou yo konn resevwa priyè yo eskiz paske nou gen kèk tan nou pa tande nou, nou pa tande nou. Te gen kèk ti pwoblèm, nou te gen difikilte ki koz ke nou pa t ko ka resevwa priyè sa yo. E n ap di a tout zanmi nou yo, tout fanmi, tout frè ak sè nou yo, nou va enkline nou lè n ap tande priyè sa, nou va leve men nou anlè, nou va konekte lespri nou avèk Dye pou nou kapab priye ansanm, pou nou kapab di Bondye mèsi paske an depi de tou sa k ap pase nou menm, nou ankò an vi, sitou zanmi nou ki Ayiti yo, k ap travèse move moman pa rapò de fason peyi nou ye, konjonkti peyi nou, e ak tout lòt zanmi nou yo ki nan lòt peyi k ap travèse de moman difisil. Men Bondye la, li pa janm pa la. Il est omniscient, il est omnipotent. Dans toutes les circonstances, il est toujours là. Nou pral antre nan lapriyè ansanm. Sen, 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 Dieu des armées. Papa cheri, nan moman sa, nou prezante devan w, Papa. Nou prezante lavi nou, lespri nou, nanm nou, kò nou ba ou, Pè de glwa. Nan moman sa, Papi cheri, m ap prezante lavi chak zanmi, chak fanmi ki gen pou resevwa priyè sa, Pè de glwa. Papa, m pa konn ki moman y ap travèse, m pa konnen kisa ki fè yo pa ka dòmi, m pa konnen kisa, Senyè, ki fè yo pa ka souri. Men Senyè, ou konnen. Papi cheri, Letènèl Dye dèzame, mwen prezante devan twòn beni w, Papa, nan moman sa. Mwen prezante rekèt sa ba ou, Senyè, mwen ou va resevwa l pou nou. E kote priyè sa va rantre, Senyè, ke mirak ou va opere. Kote priyè sa va rantre, Senyè, nan chak kay, Senyè, nan chak mezon, Senyè, nan chak salon, mon Dye, priyè sa va rantre. Ke mirak ou va opere o non di san vèse de Jezi Kri de la kwa. Pè Sen, nan moman sa, mwen prezante peyi m ba ou, Senyè. M prezante peyi m ba ou, Senyè. M konn Ayiti pou Kris, Kris pou Ayiti. M konn Ayiti p ap peri o non di san vèse de Jezi Kri de Nazarèt. Papa cheri, m remèt pèp ayisyen ba ou. Mwen remèt, mon Dye, frè ak sè nou yo ki nan lòt bò dlo ba ou, Senyè. Nan moman sa, Pè de glwa, mwen mande ou, Letènèl Dye dèzame, ou va fè wout pou nou, Senyè. Ou va kase chenn ki te anchene nou. Ou va demare nou, Letènèl Dye dèzame. Papa, kèlswa otèl ki te bati sou lavi nou, Senyè, sou lavi chak frè, chak sè, ou va tande priyè sa. E sou lavi chak moun, Senyè, ou va resevwa priyè sa. Menm moun, mon Dye, ki poko aksepte w kòm sovè pèsonèl yo. Kèlswa otèl, mon Dye, ki te bati sou lavi yo, o non di san vèse de Jezi. Kèlswa alyans dyabolik ki te sou lavi yo, o non di san vèse de Jezi Kri de Nazarèt. Gade, dans le puissant nom de Jésus, gade mwen kraze o non de Jezi. Mwen demantle e m derasinen tout espri malen o non di san vèse de Jezi. Ke granparan nou yo te fè nou fè alyans lè nou te piti oubyen lè nou te nan vant nou pa t konnen. O non di san vèse de Jezi, gade m kraze tout alyans demonyak. Gade m brize tout alyans satanik dans le puissant nom de Jésus de Nazareth. Kèlkeswa otèl ki te bati sou lavi nou ke nou pa t konnen. Kèlkeswa otèl tou ki te bati pandan ke Senyè gen sèvant ou gen sèvitè ki potko konnen w, mon Dye, ki te bati otèl satanik sou lavi yo. Ki koz jounen jodi a y ap soufri, ki koz pòt la fèmen, ki koz pòt la pa ka ouvri, ki koz menm lòske y ap plere, menm lòske y ap kriye, menm lòske y ap jene, Senyè, anpil bagay toujou rete nwa devan yo. Dans le puissant nom de Jésus, gade m kraze tout otèl dyabolik, mwen kraze tout otèl satanik, mwen kraze tout espri demonyak ki te sou lavi yo, ki te kanpe sou wout yo, o non di san vèse de Jezikri. Pè, nan moman sa, mwen beni non w, mwen di w mèsi pou liberasyon w. Mwen di w mèsi paske w met dife nan otèl sa. Mwen di w mèsi paske w libere nou. Gen tout espri fènwa, espri povrete, espri lamizè, espri pa anyen. O non di san vèse de Jezi ki gade met dife sou ou, o non de Jezi de Nazarèt. Kèlswa fòm demon ta parèt, Senyè, kèlswa fòm baka ta parèt nan somèy nou, dans le puissant nom de Jésus, m ap mande w pwisans ou, m ap mande w onksyon ou, m ap mande w dimansyon, Senyè, pou n mache sou fyèl tout demon, pou n mache avèk arach a pik, o non di san vèse de Jezi, pou n frennen baka, dans le puissant nom de Jésus de Nazareth. Gade, nou divòse tout frè, tout sè nou ki te marye a baka. Nou divòse tout espri malen o non di san vèse de Jezi. Nou divòse ak yo o non di san vèse de Jezi. E n boule alyans sa o non di san vèse de Jezikri. Pè, nan moman sa, m mande w viktwa, m mande w pwisans, m mande w onksyon, Letènèl Dye dèzame, nan dòmi kòm nan zye klè, fè nou mache, Senyè, de viktwa an viktwa, nan dòmi kòm nan zye klè, Pè de glwa, ede nou pou n mache, Senyè, sou baka, ede nou pou mache sou tout espri malen, tout espri lamizè, espri pa anyen, o non di san vèse de Jezi, ke nou mache sou ou, nou mache sou ou, apati de jodi a, gade, gade, nou elimine w, o non de Jezi, apati de jodi a, nou elimine w, o non di san vèse de Jezi Kri, Pè. Papa cheri, nan moman sa, mwen prezante lavi, Letènèl Dye, chak frè, chak sè, Letènèl Dye dèzame, ki ta bezwen travay, Senyè, ki bezwen bon travay, Senyè. Gen mari ki san anplwa, gen madanm ki san anplwa. Dans le puissant nom de Jésus, kèlswa chenn ki t anchene yo, o non de Jezi, m deklare ke chenn sa tonbe, o non de Jezi, ke chenn sa brize, o non de Jezi, e ke kòd liberasyon, o non de Jezi, ke tout kòd sa k te mare yo, ke yo gade, ke yo disparèt o non de Jezi. E m kriye libète o non de Jezi. E m kriye liberasyon sou tout fòm o non de Jezi. Libète pou lavi yo, libète pou lespri yo, libète o non de Jezi. Mwen deklare ke pwisans ou, ke onksyon Letènèl Dye rantre, Senyè, kote ke nou menm nou pa ka rive. Ke pwisans ou rantre kote ke nou menm, Senyè, nou pa ka rantre. Ke onksyon ou, Senyè, devèse nan lavi nou. Ke pwisans ou anvayi lavi nou nan dòmi kòm nan zye klè, Senyè. Papa, m mande w brandi lans ou, brandi javelo w, brandi konbat se ke nou pouswiv, o non di san vèse de Jezi Kri. Pè, Papa cheri, nan moman sa, ba pou yo paske m bon e m di nou, men m priye w nan non Jezi ki vi ki rèy o syèkle dè syèkle. Amèn. Je meurs.